Ey, Milè. M prale, m prale. M prale o. Ok. M ap tann ou anndan, tande? M ap tann ou anndan. Men mwen, ou poko. Vin non, vin chita, vin chita. Oh, poukisa w chita menm konsa? Vin chita pi pre pou mache. Wi, so m gon bagay trè enpòtan pou m pale ansanm avè w. Kòmsi, ok, kòm ou konn prensip travay lan deja, se netwaye kay la, fè manje pou mwen, lave rad mwen, tou sa, ou konn prensip yo deja. Ok? Men, m gon lòt bagay m anvi ajoute e ki trè enpòtan. Ki sèvis li ye la, patwon? M bouke, m fè tout sa m gen pou m fè, m toujou fè travay mwen alè. Ki sèvis li ye la? Bon, kòm ou wè ke mwen nan kay lan pou kò m la, e sèl ou menm lè w vin travay la ki toujou la ansanm avè m, ou wè ke mwen pa gen madanm, pa vre? E m pa janm vin avèk pyès lòt fi la. Ok, sa k vin pase se ke pafwa m gen yon seri de bezwen, e m pa vle al nan lari al pran moun byen lwen, yon fanm ke m pa konnen, pou jere sa pou mwen, ok? Se poutèt sa jodi a m rele w la, pou m ka di w sa yon fason pou w ka jere sa pou mwen. E sa m pral di w lan, kòmsi sa fè pati de travay lan tou, oke, m vle pou w ban m sèvis nan kay la. E m ap peye w plis kòb toujou. Ki sèvis li ye la, patwon? Kòm mwen di w deja, m pa gen ni mennaj, ni madanm, oke? E ou konn sa trè byen tou. Anfèt, m bezwen pou fanm mwen nan kay la. Kisa w ap di m konsa, patwon? Ou konnen m gen mari, e pou bezwen ki fè m vin travay la wi. Lè m te vin travay la, m pa t vin pou m te fè de travay non. Dayè m gen mari m lakay mwen. Si m ap travay ansanm avè w, ou sipoze respekte sa. Ou pa ka ap di m pou m antre nan relasyon avè w pou m sèvi w fanm. Kòman m sèvi w fanm lan? Ou gen mari. M pa gen pwoblèm ou gen mari. Sèlman ke, lè ke m bezwen w vin nan chanm nan la ansanm avè m, pou w ka ban m sèvis. Epi tou, pa enkyete w kote m pa gen pwoblèm lajan. M ba w plis kòb, m ba w de fwa lavalè kòb m konn peye a, oke? Ou pral byen pase. M pa t ap janm ka rann ou sèvis sa. M di w bagay. Pa lajan w bezwen, e pa pou sa w ap travay. M di w m ap ba w de fwa lavalè kòb lan. An kounye a pou w jwenn yon chans konsa w bezwen kite l ale? Ou ta ka peye m milyon, m pa t ap janm ka rann ou sèvis sa. Paske m gen mari lakay mwen, ou sipoze respekte sa e mwen menm m sipoze respekte mari m tou. Ban m di w bagay, se patwon m ye la, ou genlè bliye sa. Sa m di w fè e li pou w fè wi. M konnen se patwon m ou ye. Menm si patwon an se pa nan limit sa w rive a. M ap travay ansanm avè w pou w fè travay nan kay la, fè manje, lave rad ou, fè tout bagay. Men e pa kote w depase lèbòn la kounye a. Ey, ou kòmanse nève m la wi. Ou kòmanse nève m. Dayè, se patwon m ye. Sa m di w fè e li pou w fè. E w konn sa k pi bèl la, m di w m ap peye w ankò. M te ka chwazi di w m p ap peye w. Wè, ban m di w bagay. Ou gen de chwa la. Swa ke ou aksepte sa m di w fè a, oubyen mwen revoke w nan travay la, oke? Paske mwen patwon isi a mwen. Wè ke pou m ta rann ou sèvis la, m ta prefere kite travay ou a. Ou ta t ap peye m milyon. Ou sipoze gen respè pou moun k ap travay ansanm avè w. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. W ap pase touche nan men lè mwen peye w, oke? Mwen t ale. Oh! Ebyen, manzè ta kraze mwen kay la an wi. Ak koze mesye. Humm, antouka, si li vle. Ep ep, zanmi m, poko ale. Sa se te yon ti goute nan videyo a. Videyo sa w ap jwenn li konplè sou chanèl sa. Annik klike kote yo di w pou klike a, epi w ap gade videyo a konplè. Wi se la menm zanmi m. Annik klike sou li pou w kapab gade l. Al enjoy li epi baww!